Sa nèg sa ap di la moun yo? It's not funny. Alo? Wi oh wi oh Crazy family Oh se dòmi malite Avèk fanmi mwen Mezanmi mezanmi malite Avèk madanm mwen Mezanmi mezanmi malite Avèk pitit mwen Mezanmi mezanmi malite Avèk lakay mwen Depi m soti m pa ka rete Non mwen pa sispann panse Mwen pa ka tann pou mwen rantre. Hi guys kòman nou ye nou kapab wè se Fenou ki retounen ankò non se pa Fenou fwa sa se Zee Family ki retounen avèk yon lòt bèl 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 video pou nou and ou menm ki fèk abòne avèk chanèl la nou diw welcome and thank you so nou kapab wè se Zee Family Zee Family se Fenou Zako Zayel bon gade kiyès ki nan menm nan. Zayen. Zayen. M konnen nou ka di m pa konn timoun yo epi Zayim. Ok. So nou pote ti video sa pou ou menm ki fenk abòne avèk chanèl la ki pa vrèman konnen tout fanmi lan paske video nou prèske video nou lage. Nou lage yo, sitou Zayèl, li pa vrèman vle fè videyo. M konnen gen anpil nan nou menm sou chanèl la ki konnen Zayèl men gen anpil nouvo moun yo tou ki pa konnen Zayèl ki se premye prensès nou an. Wè. Ki premye prensès nou? Li tèlman pè. Wi, son prensès. Si se prensès la oubyen premye prensès ou gen yon lòt prensès ankò? Ke premye prensès, prensès. Non papi. Li tèlman pè kamera ou mèt touye Zayèl li pap vini la poul fè videyo. Nou wè se tèt atè li rete m pa konn epi Zayèl pa pè moun vre non m pa konn si se kamera li pè. So Zayèl pa janm renmen fè videyo. So nou wè Twens yo pi eklere pase Zayèl ou wè. Yo byen rete la yap gade kamera. Alo papa. Alo. Yap fè videyo. Ok. Rezon ki fè nou pote videyo, nou pote videyo sa pou ou, se ou menm ki fenk abòne avèk chanèl la, nou pote videyo sa pou ou pou kapab konnen plis, pou kapab gen yon ti ide an plis de fanmi la. Ok, m pa konnen kisa Zako te gen pou te di, mwen menm map pase Zako kòn nan, si gen yon lòt bagay pou m di, map retounen. Men nap di moun yo mèsi ankò e byenveni sou chanèl Dezi Family a. So, pa bouke pataje chanèl la pou nou mezanmi. Voye yon fanmi, yon zanmi vin abòne avèk chanèl la. Nou renmen w anpil e nap kontinye travay pou nou pote bèl videyo pou ou e wap wè fanmi an pi souvan. Kontinye pataje e konsa chanèl la va grandi e nap di w anpil mèsi. And again and again we are the Z family ok represent by Zaim, Zako, Zael, Zaen, Fenou aka Zakina oubyen I don't know Wap pran Z si w vle. Paske preske tout moun sa yo se z z z z z mwen sèl ki pa gen z. Bon se 3 z wi se Zako, Zaim, Zaen. Manzè Zael pa la se avèk X li ekri. Ou konprann? But still za, ou konprann? Men Fenou nou pa konn pou Fenou. Fenou a chache yon, a chache yon Z. M ap rete rete m son Z paske m te gentan konnen m pa t gen Z. So, si yo ban m yon Z, m ap pran, men si yo pa ban m, m ap rete rete m son Z. Enben ok. So guys, yeah. Kontinye pataje chanèl la pou nou jan m di nou an epi Dezi Family ap travay pou nou. What else, Fenou? Sa nèg sa ap di la moun yo? It's not funny. Alo? Zael. Zael. Ou pa dan non? Say hi to YouTube. Pa e sèl TV a wap gade, ma fèmen TV a wi. Zael pè moun. Ok, say hi. Ki lè w kite pè moun? Ok, Why say you hi, so papa. shy? Say hi. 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 Hello. Hello. No, that's it. Here, look at it. Hey, hello. Ok, fè Zaï pale. Bon. Alo? Alo, papa? Di alo, papi. Say alo. Eh? Alo? Bye bye, Zael. Alo? Ah, ou se pa, ou pa di alo, ou pa vin di bye bye nan ekran. Woy, nan kamera ou vin di bye bye, ou pa menm di hello, ou vin di bye bye. Eh, shame on you. Shame on you for not saying hi to our fans, to our family. Woy. Moun yo se konsa Zael ye, l ap pran pòz pè moun, men li pa pè moun vre. Li jis pa vle pale, m pa konnen kisa l gen avèk kamera. E n ap pran l sis kreyòl. Sis kreyòl. Sis kreyòl cheri. N ap pran sis kreyòl papa, hein. Sis kreyòl. Papa. Alo. Mezanmi, moun yo m gen jèn jan. Nou ka gade la m gen jèn jan m gen. Hey. Alo. Kanpe, papi, kanpe pou pale. Kanpe pou pale ak medam yo. Di avèk mwen. So, mesye yo t ap bay pwoblèm, nou oblije mete mesye yo yon kote, nou menm pou nou kapab kontinye videyo. Jan m te di a, videyo a nou pote pou fè plezi avèk nouvo abòne nou yo. Se pa paske m di moun ki te la deja yo pa ladan non, pou fè plezi avèk tout abòne nou yo. Men sa k fè m presize sou nouvo abòne yo, se paske nou menm ki te la deja nou konnen tout moun ki fè pati Zen Family a, bon nouvo abòne yo pa vrèman konnen tout moun, sitou Zael. Gen anpil nan nouvo abòne nou yo ki pa t konnen Zael paske Zael pa renmen kamera. Zael pè moun. Wi, se goumen pou goumen avèk Zael pou Zael antre nan yon videyo. Ou mèt goumen l ap rete, l ap vini la, li p ap di anyen, anyen, anyen. Se yonn nan rezon nou te vini avèk tout fanmi lan pou nou te kapab montre nouvo abòne nou yo ke nou pa sèlman mwen menm, sèlman Zako, sèlman Twins yo, sèlman Zael, but nou se 5 moun ki fòme yon bèl fanmi. So, sa m te kapab di nou, tanpri, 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 silvouplè, pa bliye abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an chak fwa nou lage yon videyo, bing! So, li kapab monte sou telefòn ou, and ou kapab wè videyo avan tout moun. Epi, like videyo pou nou silvouplè. Kite kòmantè pa ou. Pa ezite kòmante, silvouplè, nou mèt kòmante. Jan Zako di nan chante a, kòmante. Di tout sa ki nan lide ou. Kòmante, kòmante, kòmante. Epi, pataje sa. Sa se min koze a, ok? Pataje chanèl la pou nou, silvouplè, avèk yon fanmi, yon zanmi, sou status ou, nan Facebook, nan WhatsApp, nan, kòman lòt la rele ankò? Nan Instagram, nan Twitter, kòman yo di la menm? Pataje pou nou. Nan Twitter tou? Nan Twitter tou. Ok. Malgre m pa use Twitter, m pa menm konn kòman app sa fonksyone, pa m ba w manti. M pa use app sa, m pa konnen. Depi w pataje, se sa ki enpòtan. Nan TikTok tou, nou se menm non an, follow nou nan TikTok. W ap jwenn nou tou, w ap jwenn Zako. Zako li menm, Zako gen TikTok pa li apa. Se mwen menm avèk timoun yo. Se mwen menm avèk timoun yo. M gen telefòn, li vin avèk app la, but m just bagay li, but m pa fè anyen nan TikTok, ok? But nou ka still tcheke Zako Beats. Ok, mwen menm avèk timoun yo, se menm non avèk chanèl la, n ap jwenn nou, al follow nou sou TikTok. Nou gen anpil bèl videyo sou chanèl la. Mesye yo danse, yo chante, yo fè tout bagay. Zael chante, li danse, mwen m chante, m danse, m pale, m pote konsèy. Ou danse? Wi. Ki dans ou fè nan TikTok? Bon dans. Ou vle m montre w danse? Wi. Ok. Ah, guys, m pa konn danse. M fè efò, m ka fè efò. Depi sa kou m jwenn ti mizik la, m ap danse. Ok. Yeah, guys, so, nou konn fanmi an deja, nou konn se Dezi Family, Zako Beach, Fenou, Zael, Zaim, Zaen. So, we are the Z Family. Guys, pa ezite, kontinye share videyo pou nou. E jan nou toujou di, nou gen bèl videyo, n ap poste videyo, n ap kontinye poste. Don't worry, n ap kontinye poste. N ap travay pou ou. Nou gen dwa fè 2, 3 jou nou pa poste, nou konn like busy. Madanm busy, de timoun nan kòlèt. Yeah, pa vrèman gen tan, guys, pa vrèman gen tan. E majorite videyo nou poste nan dènye jou sa yo, se prèske videyo nou fè lanwit. Nou, m ka byen, petèt si pa nan 1 è, 2 zè di maten la, n ap fè videyo pou nou, paske se lè sa yo nou gen chans pou nou ansanm, paske Zako se yon moun ki travay lanwit, pafwa lè li la lajounen, li gen dwa okipe oubyen l ap dòmi, nou gen dwa pa ansanm, m gen dwa available la li menm, li pa la, oubyen li menm li gen dwa la, mwen menm m pa la. Ok guys, so, nou fè tout efò nou kapab, pa ezite. Ou menm si w gade videyo, w ap gade videyo poko abòne, m pa kwè si w abòne sa vle di anyen sou ou. Tape, just ban nou yon ti, ban nou abòne a, l ap ede nou. Ou konprann, se konsa pou nou grandi. E moun yo, m kwè moun yo gon ti, kòm m ka di sa, yo gon ti jan yo gade, depi moun nan pa gen anpil abòne, yo prèske yo tou pa abòne. Pa ki kab abòne avè yo. E men pa bliye yon grenn abòne konte. Yeah. Yon grenn abòne konte. Se konsa yo moute, yon ti grenn pa ti grenn. Se konsa. Yeah. So guys, nou renmen nou anpil, Dezi Family, stay tuned. More video ap lage, ok? More video ap lage, gen prank k ap vini. Gon grenn prank nèf la, papa. Kenbe la, w ap vin prank mwen. Gon grenn prank nèf la, papa, ou konprann? Bon, depi w prank mwen, m ap prank ou tou, ou konnen mwen. Non, m konnen m dwe w prank, men prank m la, m dwe. Epi se sa menm ki fè m poko fè, paske m konnen w dwe m, depi w pa remèt, m ap vide prank sou ou la, paske m wè w poko sou remèt, ou poko sou revanj. Depi w pa tire revanj, mwen menm m ap tonbe vide, m ap fè gòl, kounye a lè w dwe m twòp, kounye a w p ap menm ka kriye kon timoun andedan kay la. Ebyen m ap fè w kriye tou. Ok, w ap rete, rete branche guys. So, nou tande, nou tande bagay la? Nou tande? Mwen m konnen aktè m ye, m pa konn mouri nan fim. Ok, so, guys, you gonna see. Stay tuned. Dezi Family, n ap tounen an granmoun. Alright guys, ben m pa konn si w gen anyen pou di mwen, guys, I'm out. Guys, m ap bay la, se li vrèman ta, se lè dòmi. So for now. I am out. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. Nou renmen nou anpil, guys, so rete branche. Ki te pran san, ki te pran tan pou te gade ti videyo sa, mwen di w mèsi anpil, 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 anpil. Ok, and n ap pote bèl videyo pou ou, ki pou toujou fè w rete konekte ansanm avèk nou, pou toujou fè w plezi, ok? Pa bliye gade videyo nou yo, guys. Mèsi anpil. Alright.